Yon salitasyon a nou tout ki branche One Show Pam in the Morning. Non mwen se Dr. Fouro Merlin, mwen se nitrisyonis kominote ayisyèn nan, men nou konnen mwen nan kominote an kòm Dr. Lynn. Nan Sante Pam jodi a, nou pral kontinye pale de maladi sik. Nan emisyon pase Sante Pam yo, nou pale deja an detay de kisa maladi sik ye, kote non an soti, epi nou esplike an detay diferans ki genyen ant maladi sik tip 1 an avèk tip 2 an. Jodi a, nou pral pale de ki moun ki pi fasil pou yo fè maladi sik. Ki sentòm maladi sik tip 1 an avèk tip 2 an? Ki pwoblèm ki genyen si sik ou pede rete wo? Kòman sa ka afekte kò w, espesyalman lòt ògàn ou genyen nan kò w? Gen plizyè rezon ki ka koz yon moun fè sik. Yonn nan yo se jenetik. Sa vle di si ou gen yon paran w osinon yon moun nan fanmi w ki fè sik, sa pa vle di ke w ap fè sik definitivman, men sa ka monte risk ou pou w fè maladi sik tou. Yon lòt rezon se gwosè nou. Pi plis pwa ou genyen, se plis ou monte risk pou fè maladi sik. Anplis, tant ou ap granmoun, se plis risk ou monte pou w fè maladi sik. Lè yon moun fèk fè maladi dyabèt tip 1 an, li ka pa menm gen sentòm. Lè li kòmanse gen sentòm, li ka santi l ap pipi anpil, li ka santi li grangou anpil, li grangou souvan, menm lè li fèk sot manje, li ka fatige anpil, li toujou swaf, li ka santi vizyon li yon jan twoub, li ka ap pede pèdi pwa san kontwòl, menm lè l gen anpil apeti. Kounye a, ann pale de sentòm maladi dyabèt tip 2 an. Lè yon moun fèk fè maladi dyabèt tip 2 an, li pran tan pou moun nan gen sentòm. Li ka gen maladi nan bouch, li ka ap plede fè enfeksyon. Lè moun sa a blese, l ka pran yon pakèt tan pou l geri, epi li ka pa ka pèfòme seksyèlman ankò. Ki pwoblèm ki genyen si sik ou pede rete wo? Epi kòman sa ka afekte kò ou, espesyalman lòt ògàn ou genyen nan kò w yo? Lè sik ou rete wo pou twò lontan, sa ka domaje zye w, sèvo w, kè w, dan w, ren w avèk pye w yo. Ou ka arive avèg epi gen moun ki menm pèdi pye yo. Sa toujou etone kèk moun lè mwen di yo ke maladi sik ka domaje dan w. Yo konn menm mande m ki relasyon nivo sik mwen genyen ak dan m. Fòk mwen di nou, twòp sik nan san w akoz de maladi dyabèt ka kòz ou vin gen twòp sik nan saliv ou. E twòp sik nan saliv ou koz plis bakterya osinon bakteri grandi nan bouch ou. E sa ka anfle jansiv ou yo. Yo ka vin enfekte e koz zo ki ta sipoze kenbe dan w yo nan plas yo ye an diminye. Konsa, ou vin gen maladi dan. Kisa pou nou sonje nan tout sa m sot pale la yo? Sonje lè yon moun fèk fè maladi dyabèt tip 1 an, li gen sentòm byen vit. Men, lè yon moun fèk fè maladi dyabèt tip 2 an, li pran tan pou moun nan gen sentòm. Sonje lè sik ou rete twò wo pou twò lontan, sa ka domaje zye w, li ka domaje sèvo w, kè w, dan w, ren w avèk pye w. Nan yon lòt epizòd Sante Pa m, nou pral pale de kòman ou ka redui risk pou fè maladi sik. Nou pral pale de èske moun ki fè dyabèt tip 1 an ka pwogrese an dyabèt tip 2 an. Nou gen yon pakèt lòt emisyon nou fè sou website nou ki se www.santepam.net osinon sou YouTube paj nou ki se Sante Pam Show. Swiv nou sou Facebook, sou Twitter avèk. Instagram. Sonje sante pa m, se chwa pa m. Rete branche. Mèsi. Kontinye pou gade Sante Pa m ak Doktè Fouron Miline pou plis enfòmasyon sou nitrisyon. Mèsi.